byen kraze. Yo byen kraze. Pi, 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 pi. Oh my God. Oh man. Yes. Nou reyèlman kontan, nou reyèlman kontan nou la avèk Anpil, anpil. Yes. Anpil. Mwen kontan tou, wi. Yes, Andy B vin pete chawa la. Oh my God. Ah, bon ti bagay. Medam, men travay n ap travay la. Travay. Mwen renmen travay sa, wi. Wi, travay travay sa, wi. Travay sa. Travay kominote a n ap fè, wi. So far, so good. Yes. Yes, nou la, nou chita la avèk Andy Beats, menm moun k ap fè nou souke kò nou an. Wi. Definitivman, definitivman. Yes. Oh my goodness. Wi, wi, wi. Nou gen kèk kesyon pou ou, ou pare? Wi, m pare. Ou si sa? Wi, m panse sa. Kesyon yo cho, wi. Bon, n ap fè l frèt. Ou vle l cho, ou vle l frèt? Alèz, on dous, on cho. So, mwen gen, nou gen kesyon pou ou, but m ap poze w kesyon m yo anvan. Ok. Nou ta renmen konnen de ou menm. Nou gentan konnen ou fè anpil pwogram. Yes. Ou fè moun yo sekwe kò yo. Nou sekwe kò nou. Nou sekwe kò nou. Yes. Nou bezwen konnen de ou menm. Nou bezwen konnen kote ou soti Ayiti. Ki kote ou te fèt. Ki kote ou te fèt. Like, tout bagay sa yo moun yo bezwen konnen. Ban nou l. Lage l nan lestomak nou. Bon, bon non m se Mike Andy Cajuste, avèk non de sèn Andy Beats, jan ke anpil moun konnen. Mwen se moun Senmak. Wè, wè. Bon, mwen kòmanse ase jèn tou. Mwen se yon pwodisè, chantè, m fè de lòt bagay tou. Men m panse se de sa yo ki vreman an fa pou moman, se sa ke tout moun wè. So, se sa k fè m la tou. So, an gwo, ban mwen, m panse se sa, m panse se sa. N ap evolye, kòmsi nan biznis lan depi kèlke zane kounya. Epi, bon, e m panse la nou ka kontinye. Yes, ok, ok. Thank you, thank you. Mèsi paske w reponn nou kesyon sa. And gon lòt kesyon m bezwen poze w. Sa, ki moman ki rive, ki make w, ki fè ou rive nan pozisyon sa, ou chwazi mizik pou. Ok, ok. Jan ke m te ka eksplike sa, bon, li vreman enteresan, se paske mwen menm, an swa, lefèt ke lè m antre nan mizik, mwen pa t ko gen tout nanm pou mwen konnen, kòmsi pou m vreman konprann, se te yon pasyon ke l te ye pou mwen, men l te just otomatik, men vreman sa ki te vin fè ke m antre nan mizik, istwa sa toujou enteresan, se paran m. Oh, ok. Wè, se manman m avèk papa m ki fè m fè. Yes, yo. Ayisyen. Exactly. E poutèt sa m, yes, e poutèt sa. Men se pa renmen ke yo pa renmen l non. Sometimes yo pa konn kijan pou yo kontwole sa. Kòmsi pou yo fè ke l pa tounen yon distraksyon pou ou. Epi se sa k fè w wè depi tou piti, mwen vin konprann ke mwen ka pran sa nan yon nivo ki pi serye. Paske mwen te kòmanse l nan yon nivo, deja nan yon nivo ki serye. Paske se kijan. E mwen sonje ke nou te rete dan yon lakou kote ke nou plizyè timoun, bagay sa yo, lè wikenn, lè ke pa gen lekòl, te gen yon gwo tab kòmsi dan lakou a, epi nou menm kòmsi ki se de moun ki enteresan, nou moute sou tab la, nou kòmsi fè kòmsi se de ti konsè. N ap chante. N ap fè yon show pou yo. Se 9 an, 9 an ke nou genyen. Timoun. Epi kounya la, se kòmsi granmoun yo konn ap tande sa. Epi on lè, manman m avèk papa m reflechi, yo di, why not nou pa fè yon ti gwoup timoun, kòmsi nou fè yon ti gwoup timoun, bagay sa yo. Epi yo rele nou, san nou, kòmsi nou pa vrèman konnen sa k pral fèt la. Yo rele nou chak la grenn pa grenn, lè fini yo di, chante yon bagay pou mwen. Kòmsi yo fè yon ti odisyon avèk nou. Yo gade kiyès ki meyè dantre nou. Epi de la, yo kòmanse, yo te fè yon gwoup ki rele Brothers C, ke mwen te kòmanse ladann antanke, wè, antanke chantè, apre sa m te vin pase nan pwodiksyon, etsetera. Paske papa m li menm, li gen, li se yon kontab, men li gen klèb e li se enjenyè son. So, kòmsi se yon bagay ki vrèman. Li nan fanmi an. Yeah, nan fanmi an. Li nan mizik tou. So, fò, kòmsi mwen, m fè pati de moun ki rive yon kote epi yon ti jan pi lwen tou, ou konprann? Yes. E menm ke sa tout paran bezwen. M te gen kouzen m nan PSB, tout bagay sa yo. So, m panse ke de la, nou te vin derape, nou fè gwoup la, epi nou kòmanse fè kanaval, rabòday pou timoun. Hey! N ap chante jwèt timoun, bagay sa yo, n ap chante jwèt timoun. E lè sa, nou te. Ou sonje youn nan chante yo? Bon, Lage youn ba nou. Tout jwèt timoun ki genyen. Konnen, la nou pa ka kraze branding sa. Epi kounya la, nou te vin anvan ke mwen menm mwen te vin ap pwodui, paske mwen kòmanse chante avan, apre sa mwen te, I mean, mwen te vin DJ avan sa, avan ke m kòmanse pwodui. Se yon siksesyon de 3 an. Se m kòmanse chante a 9 an, mwen a 10 an m kòmanse DJ, se tout bagay yo te la kòmsi deja. Epi nan, kòmsi a 11 an m kòmanse ap fòme tèt mwen sou producing. Kounya la, de la, m panse ke m soti de 2011, kòmsi m te kòmanse an 2009, kòmsi producing nan li menm de 2011 a 2014, 2014 se lè sa m vreman vin ap fè sa, kòmsi antanke, kòmsi piblikman, paske nou te konn, nou te rive nan yon nivo kote ke se G-Dolph ki te vin ap pwodui gwoup la, epi lè ke mwen menm mwen kòmanse ap ko-pwodui sa avèk li, epi gon kote l di, bon, sa pa, li pa bezwen mwen ankò. Sa bon. Sa bon. E dayè, sa se yon anekdòt, sampler ke ou tande nan mizik li fè, Ann di Beats, Beats se vwa G-Dolph depi 2014. Oh, wow. Wè. Se itilize menm vwa. Wè, se G-Dolph ki te fè sa, paske se G-Dolph ki ban m non Ann di Beats sa, paske se te Ann di Mix li te since I was a DJ. Oh, wow. So, kounya la, li te tou fè l pou mwen, se te sou menm beat sa, epi kounya la mwen te tou kenbe li, paske bon, mwen te renmen l, epi m te jwenn ki fason kòmsi pou m mete l nan mizik mwen pou l enteresan. Oh, nou renmen l tou. Nou renmen l, nou renmen l. Wè, wè, paske m ka di se moun kòmsi ke m konekte avè l pi lontan nan biznis lan ke tout lòt moun ou konnen ki genyen. Paske l konnen m depi tou piti. Oh, dayè, bon, m panse sa, genlè n ap jwenn yon ti eksklizivite la. Nou renmen sa. Eksklizivite ap vin aprè. M konnen ap gon kesyon sou sa kanmenm, petèt. So, depi l rive, m ap bay li. Pou kesyon sa, n ap jwenn li kanmenm. L ap pase. L ap pase la. Wi, so, depi de la, apre sa, mwen soti, paske li te vin transfòme de yon gwoup timoun ki ap fè mizik avèk yon sòt denstitisyon kote ke nou vin ap rekrite de timoun nou konnen ki gen talan, lè fini nou, menm si nou ba yo lòt okipasyon apre lekòl yo. Ou konprann? E sa ki te fè ke paran m se te yon gwo pwa l te ye pou mwen nan karyè mwen, se paske deja pou edikasyon ke m resevwa, l te ka difisil pou m fè mizik, paske m fè tout vi m se kay frè ke m te ye. So, lefèt ke se paran m ki te mete m nan mizik, gon direksyon pou m te genyen, sa se youn, epi se yo ki te schedule mwen. Oh, e yo k manager, e yo k manager, yo manager. Schedule mwen, se yo ki di. I love it. Yes. Epi, yo schedule mwen, epi mwen menm se yon moun, tankou, gon lòt bagay ki te konn fèt, se ke chak lè vakans, li di tout moun panse se yon lòt kote m ale, poutan m pa janm sòti. Paske mwen menm se pa kòmsi se yon moun ki montre m sa m ap fè a, se kòmsi se mwen menm kòmsi ki figure it out. So, m te konn pran tout vakans mwen just pou sa. That's what's up. Wè, paske mwen gen de lòt skills tou nan graphic design, nan video, tout bagay sa yo. Hey! You have a lot of hats. Li gon pil chapo sou tèt li. Wè, paske vreman, vreman sa m te renmen, se teknoloji avèk art. So, se sa k fè m petèt gen de twa ti knowledge sou lòt bagay, but m konnen mizik lan li menm se pasyon an. Yeah, kounye a w fè mizik la tounen art pou ou. Egzakteman, egzakteman. Paske byen rapid, li montre m ke l ka vin yon bagay serye ke m ka travay sou li. So, why not? Ou konprann? Epi mwen menm mwen chèche konprann pati biznis ki gen nan sa, epi pou mwen fè li. De la, mwen sòti de chante nan gwoup la, a pwodui gwoup la, avèk ankadre timoun yo antanke manm. Epi nou te ale nan, lè sa a, nou te vin ale nan Plezi Kanaval Timoun, nou te chanpyon. Tout bagay sa yo ke Carel te òganize. So, m panse ke se la ke tranzisyon an vin fèt, epi tout bagay, men Ann di Men Ann di vit! Sa se yon bèl bagay li ye. Se yon bèl. Se pa yon ti Ann di vit, non. Sa se yon gwo Ann di vit. Non, se vre. Dèske, you know, paran depi piti, yes, yo wè sa w gen, yes. Yo wè, yo wè, yo wè ki moun ou ye, yo wè pasyon, e pa kòmsi yo te fòse w, yo sipòte w. Sa bèl. Li ra, mom and dad. Yo, li ra man, li ra man, li ra, li trè, trè, trè. A un moment donné, menm lekòl mwen te vin oblije aksepte m e sipòte l. Paske, yes. Imajine w, lekòl frè. Exactly. Li te lekòl sè m, konsa w ap di a. Mezanmi. Bon, kòmsi, bon, since m pa t mal lekòl tou, so sa gen dwa te ede, ou konprann, paske m pa t janm vreman yon moun ki, kòmsi sa pa t janm fè m pa pèfòman lekòl. Men bon, men kòmsi sa se te bagay natirèl ke yo ye, ou konprann? Yes, li trè ra. Ou te ne. Kisa? Kisa k lekòl frè an? That's that question. Non, talè, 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 talè. talè, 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 talè. Nou bliye, mwen menm avèk Julie fèt an Ayiti. Ok. Erline fèt isit. Esplike l, silvouplè. Bon, sa m ka di w, se lekòl kongreganis. M pa konn si w konn. It's like charter school. Like Catholic school. Catholic, yeah. For boys. Yeah, yes. Like a boys Catholic school. Yeah. Okay, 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 okay. E diferans, fi gason. Sa yo pa twò lwen pou pa. Yo strict, exactly. Okay, okay, yo strict. Yo strict. E pa sa bò isit yo. Ok, ok. E pa sa bò isit yo. Se vrèman strict. Gason sèlman. Yeah, gen ladan yo pou fi. Wè, wè. Paske te gen de règleman ki vrèman. Oh. Ok, ok. Wè isi, lekòl isi yo, w ap mete. Gon nivo cheve w pa t ka rive. Wi. Tankou medam yo gon nivo jup yo pa t ka pi ba. Exactly. Isi konsa tou, yeah. Cheve yo pa strict. Non, yo pa strict. Men ti bout jip yo. Paran so ayisyen, wi, tande? Epi il faut parler français. On ti ceci, on ti cela. La balal. Bon, la. Wi, wi. M gon lòt kesyon sou pou ou, wi, men l ap ajoute sou sa w ap di an. Sa fè nou ka tout dakò la, mizik yo bèl, yo bèl, anpil. Mizik yo bèl. Ou fè nou danse. Pete Pete chawa. Thank you, thank you, thank you. So, nou te bezwen konnen kòmsi, men ou te ke, ou gentan reponn kesyon an, kòmsi si ou gon bèl imajinasyon. Èske ou te toujou gen imajinasyon sa? M panse ke se de la tout bagay yo sòti. Se petèt, kòmsi m te piti, m pa t ase, kòmsi gen mind pou m konprann sa, men yo wè l nan mwen, epi kounya a yo vin ede m devlope l. I love it, yo. Paske mwen menm m se yon moun ki vrèman enspire de nenpòt sa k antoure m. Ok. So, kòmsi nou ka bay yon senp blag la, epi m jwenn yon bagay ladann. Wè. Ou pa mal non. Konsa, m gen de mizik m fè, m gen de mizik m fè se konsa, kòmsi pandan m nan sesyon avèk yon moun la, epi yon zanmi m di yon bagay la, oubyen mwen di mwen bay yon blag la, epi m di oh shit. Oh, so kote nou chita la, Queen Circle ka ba w yon bagay ou fè yon mizik avè l la. Sa ka rive, sa ka rive. Ou ka annik rete w wè, ou tande yon bagay. Nou bezwen yon beat nan men Andy B. Ou ka tande yon bagay pou di, gad, m sonje sa te di devan m. Vwala. Ah, men blagè nou ye wi, w ap byen vibe avèk nou la. Wè, m gentan wè sa. Ok, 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 ok. So, nou konnen istwa, nou konnen kote w soti. Si w pa t ap fè mizik, kisa w panse w t ap fè? Ok, deja, le fèt ke m te gen de lòt skills ke m te konn ap devlope, m panse m te ka petèt nan sinematografi, bon, m te fè yon tan ladan yo tou. M te fè yon tan ladan yo, kòmsi ap fè graphic design pou televizyon, radyo, kòmsi tout bagay sa yo. E lè mwen te Ayiti, anvan m te kite Ayiti, mwen te fè fakilte marketing, m pa t fini, malerezman. Konn peyi a. Se di peyi a montre w lekòl ou la, ou la ou pa ka ale. So, e m panse ke nan dènye moman yo tou, m vin kòmanse ap dekouvri de twa ti pasyon tou pou de lòt domèn, m panse ki ka itil mwen nan biznis. Paske se yon bagay kòmsi ke m panse ke m renmen. M panse ke li te ka youn nan sa yo. Ki pati nan biznis? Ki pati nan biznis? Non, business in general. In general, ok. Pati an finans lan, lè w konprann, lè w konprann kòb. Anpil matematik. Bon, li pa vle di anpil matematik vre non. Li pa vle di anpil matematik vre non. Gen lòt bagay ki mande plis matematik. Men, fò w konprann kòmsi kijan sa fonksyone, kòmsi ki vre mindset pou gen pa rapò avèk sa. Ou konprann? E kòmsi anpil moun panse lè yo di ekonomi, yo di anpil chif. Se pa anpil chif yo di yo, se anpil lojik nan chif la. Ok, ok, m renmen sa. M renmen sa. Yes. So, m panse ke, wè, m panse ke gen de twa bagay ki enterese m. Bon, depi gen espas, ou pa janm konnen. Ok, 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 ok. So, pandan nou nan sijè Ayiti a, ki diferans ou wè? Ki pi gwo diferans ou wè de isit nan Amerika avèk an Ayiti? Bon, pi gwo diferans se ke. Kòman w santi vibe la? Ok, pi gwo diferans se ke ou just pa Ayiti. Wi. Men, pa rapò avèk epòk ke nou ye kounye a, gen de kominote ayisyen, se kòmsi ou santi ou mennen Ayiti ba ou, menm si sa 70 pousan. Ok, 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 ok. Sa ki fè ke kominote a gen dwa pa fonksyone jan pou l ta fonksyone, se paske kè tout moun toujou Ayiti. E ke depi Ayiti pa fonksyone byen, kòmsi se kòmsi ou genyen, kòmsi machin ap kouri, men gen pwoblèm transmisyon. Se di gen yon difikilte pou l deplase chak lè pou l deplase. E tankou gon pitit deyò. Men so far, m panse ke se menm lanmou an, se menm lanmou an. Ou konnen lè w lakay ap toujou gen tout sa ki bon isit ap toujou pi bon lakay. Kòmsi when it comes to connection with people, so. Wè, m panse ke du moment ke nou gen Ayisyen bò kote nou, Ayisyen nan kè nou, li avè nou tou. Ok. Oh, ok, ok, ok. Sa bèl, sa bèl, sa bèl. Andy Beats, m wè w renmen ti rabòday wi. W renmen lanmò. Èske n ap jwenn yon konpa nan men w? Men bagay la. Men bagay la. Men bagay la. Ban m reflechi pou mwen. Reflechi, panse, kalkile. Ban m reflechi pou mwen. Èske Men poukisa ou mande m sa? Paske nou ta bezwen. Nou renmen souke kò nou, men nou renmen ploge tou. Èske ou, ok, ok, ok. Èske ou panse, wè la, mwen m pran podcast la nan men nou. Èske ou panse mwen ka fè konpa? Of course. Gwosè imajinasyon sa. Talan la, talan la. Ou genyen l. Pa gon bagay ou pa ka fè, cheri. Nou wè l. E sa k fè n poze kesyon. Ok, ban m ba w yon repons. Yes. Repons lan se, nenpòt sa ou ta atann de futur pwojè ke m pral soti, konnen w ap jwenn li ladan l. You heard it here first. Yes. Queen Circle. M pa konn si se pa konpa, men. N ap jwenn li. N ap klere bouk sentiwon nou. M renmen sa, m renmen sa amò, m renmen sa, m renmen sa. Oh man. So, mwen menm, Julie, m gon lòt kesyon pou ou. On lòt kesyon pou ou. Wi, wi, di mwen. Di li, ok? So mwen nou bezwen konnen ki atis ameriken ou wè tèt ou ta kolabore avè l nan epòk sa kote ou ye la kounya. Bon, se sa se yon kesyon ki vreman, kesyon an vreman enteresan. Sepandan, m panse ke m apresye anpil, anpil atis mwen wè k ap evolye tout sa. But, m pa, m se pa janm vreman poze tèt mwen kesyon pou m konnen youn an patikilye. Bon, mwen pa vreman konnen non. But gen anpil atis ke m panse ki vreman enteresan. Bon, ok, based on on faktè, m panse ke Chris Brown pa t ap mal. Poukisa? Paske li se yon moun ki featuring avèk majorite jan mizikal ki genyen, nouvo tandans ki genyen. M panse ke lè ke w fè yon featuring avè l, li plis pase tankou se yon bagay ki natirèl, lè fini ki ka rive sou moun pi rapid ke lè w al eseye konekte avèk yon moun ki literalman yon lòt kote. Paske m panse nan art pa l la, li eseye rejwenn yon moun nan kilti pa l la. So m panse sa se yon, t ap yon bon chwa, men sinon plen lòt. M renmen sa, ou panse a sa, m renmen sa. Thank you. Mèsi, mèsi. Lè nou t ap panse de kesyon sa, m wè ou menm ansanm avèk Chris Brown. Lala te di sa. Lala, non, Lala te di sa. M wè sa. Non, li te di sa. Nou pa t konn, nou pa t, yeah, nou pa t konn answer, but nou wè vibe la t ap byen pase. Yeah, li t ap bèl. Paske misye toujou ap danse, e ou menm ou fè nou danse. Ou fè nou danse. Ou pral fè misye danse. Menm jan li ka fè soft lan, li konn fè turn up la tou. So, se vreman vèsatilite a t ap mennen yon bèl bagay. Li t ap bèl, li t ap bèl. Well, m pa ka tann, m pa ka tann pou m wè sa. Lè ap rive. Men sinon, mwen vreman ta renmen kolabore avèk nenpòt Haitian American artist. Yes. Ooh, like Justin. Paske sa se nouvo wave la l pral ye. Yes, you're right, yes. Ayisyen kòmanse debake wi timoun. Hey! Pa konn si n ap swiv. Se nouvo wave la. Si n ap swiv statistik yo, n ap wè ke se sa. Wi, e vre, e vre. Well, m renmen sa. M renmen sa. Ok, so, ban nou ti sekrè. Ki pwojè ou genyen pou 2024 la k ap vini? Oh, fè an di nan vi bwè. Bwè, nou ka byen jere kesyon an, wi. Ban nou ti. Bon, at this point, m panse l pa pou sekrè ankò. M panse ke gon album sou wout. Gon album sou wout. Hey! Kilè? Kilè, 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 kilè? La pou lage l anvan. Queen Circle pou bay li. Bon, Queen Circle ap tou nan plan an. Ki lè n ap jwenn li? Mwen pa yon moun ki renmen bay lè tout tan m pa konnen ke m vreman fini. That's fair. Men, nou trè prè. Nou trè prè. So, summertime? Maybe. Pandan chalè ap frape nou pral frape nou tou. Bon, m ap frape nou ak tout chalè. Kiyès, kiyès? Voye dlo sou mwen. Yes. Ki foto k ap sou album nan? Queen Circle? Queen Circle, wi. Oh, wi. Pandan. Wi, wi, wi. Sitou, sitou, ou sou men w, cheri, m renmen sa. Sitou si gon mizik konpa. That's it. Paske nou mande l, mwen nou mande l. Bon, si pa gen, si pa gen l, gèlè m pral oblije fè l. Ah, nou konnen l ap bèl. Nou konnen l ap bèl amò, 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 amò. Panse de nou menm lè w al dòmi pou w ka ekri mizik la, pou nou jwe mizik la, pou nou danse mizik la. So lè w fè mizik sa, w ap dedye l avèk Queen Circle. Queen Circle, wi. Ok. Twa bèl medam. Nou chante tou, wi. Twa chedèv, twa chedèv. Oh, Andy Beats, mèsi anpil. Ou chita la avèk nou. Thank you. Oh, poze, poze, poze. Andy Beats, jis Philadelphia, man. M tande ou pete anpil chawa lan foubar, man. Anpil, anpil chawa lan foubar, man. So, m ta renmen esplike nou, man. Like, li pa konn sa, li pa konn sa li. Paske moun yo di m, Andy Beats pete anpil chawa. But mwen menm, ay, ou konnen n ap viv isit. So, chawa, m ta renmen konn ki sa l ye. Pale avè nou, man. Oh, chawa. Yeah. Ok, ok, ok. Ki chawa w pete? Ki chawa w pete? Lontan, lontan, lontan m pa t ko, MC, eksplikasyon senp, wi. Se di, li te yon ti jan confusing avan, but li just senp. Kòmsi w ap chill, w ap pran plezi, kòmsi yon plezi a lekstrèm. Ou konprann sa m vle di w la? Kòmsi yon plezi, kòmsi anraje nèt. Hey, on bagay varye k ap fèt la. Se sa k pete chawa. Ou konprann? Pete anpil chawa. Wè, ou konprann? Depi w wè chawa pete nan klèb la, tout moun sou. Oh man, Andy Beats. Alò Andy Beats, mesye. Andy Beats la, l ap pete chawa. La, l ap pete chawa tout bon vre, wi. Andy Beats, nou reyèlman kontan nou chita Mèsi anpil. Mèsi. Yes, paske w fè tan pou la. Ou pa jis yon atis sèlman, ou pa fè beat sèlman, men ou gen mind, ou gen panse, ou byen panse de bagay yo. Very smart. Yes, very, very smart, very intuitive. Nou reyèlman kontan chita avèk ou la. Thank you so much. Thank you so much. M ap di nou tou mèsi pou enèji a ke nou bay la. Paske depi lè m annik rantre a, talè a, lè m ap antre, pòt la fon ouvè, m di, kèt sa k gen anndan la? Ok, sa yo. Epi m di, sa k genyen, m santi gon enèji k ap frape anndan m. Nenpòt enèji. E sitou, ou konnen, lè se fi k ap bay enèji sa yo, kòmsi li pi pwisan toujou, paske fi, kòmsi, ou konnen fi plis, se rely on emotion, so, lè yo bay enèji a, yo bay li vrèman natirèl, so, m renmen sa, m renmen sa. So, m ap di nou mèsi pou sa, paske m renmen sa. Thank you. Thank you. Yes, mèsi, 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 mèsi. E nou gen yon bon kameraman la. Hey, Mexi! Ou konn sa, la kameraman nan parèt, menm lè l pa parèt. Yeah, that's good, that's good. M panse ke nou gen yon bèl team la, yon bèl bagay k ap going on. So, kontinye avèk li. Mèsi. Ou wè sa menm ban m plis fòs pou m kòmanse podcast production mwen an, sou production mwen an. Oh, that's beautiful. Wè, m pral vin avèk yon podcast sou music production, avèk yon ekip lòt bagay ankò, so. Fòk nou envite, fòk ou envite. L ap envite Queen Circle, e pa fòk. Of course, of course. Actually, sanble se, m kwè se premye fwa m pale de bagay sa la. Oh, Queen Circle, di l. Exclusive. You heard it first. Queen Circle. That's it. That's it. Andy Beats, ann pou ale, man. Toulède medam sa yo fèt Ayiti. Ok. M ta renmen w bay mwen kreyòl manmzèl la. De 1 a 10, ki, Wi, wi, bay li. Bay li. Men tande, li prèske pa gen aksan vre, wi. Ayisyèn. Wè, ok, ok. Mwen pa ka ba yon nòt, men sa m ka di w, si nou pa di m ke l pa fèt Ayiti, m pa t ap konnen. Ou pa t, ah, sa vle di, tande, w ap swiv. M te ka panse l vini lontan, but m pa t panse. Mèsi bokou, paske toutan, toutan, l ap ban nou, li di kreyòl nou pa bon. Non, men, non, non, men sa, men, men, sa entertaining. Se, li fè l. Li fè l, but li konnen. Ou konprann sa m vle di w la? E ou konn sa k bèl la? Li konnen menm si sa l te di a te sa, li aprann nou l tou. Li di, nou p ap ret la menm jan an, men n ap toujou amelyore, se sa. Aprann li vin aprann. Wi, wi, yes, yes. Thank you so much. Mèsi. Mèsi anpil. Mil, mil, mil mèsi pou tout sa w fè pou nou nan mizik, pou tout sa w ap fè pou kominote ayisyen an. Mèsi poutèt ou vin chita la ansanm avè nou aswè a. Yes. Pou sa w ap kontinye And tout sa nou pa ka tann yo. Mèsi anpil. Mwen espere toujou travay pou m fè nou fyè de sa m ap fè a. Yes. Oh, nou fyè. Nou renmen. Se yon plezi pou mwen. Yes. Thank you, thank you, man. Ladies and gentlemen, Andy Beats pete chawa. Magali, kot Magali mwen? Alo, Magali. Ban m yon vye kraze.